M te wè l. Li pa menm jan ankò. Alelouya. Wi, sa yo nou ka montre w levanjil la. Li pa menm jan ankò. Kounye a, tranche lezo a. Lezo a fin kase. Sa ke rele lezo. Yo pa di lèzo. Alelouya. Yo pa di lèzo paske yon fanm pa ka kase plizyè lezo. Ayayay. Yo di lèzo. Men poukisa yon gason pa kase lezo li menm? Alelouya. Tèt chaje wi. Yo pa di lèzo. Fanm nan kase lezo. Lòt vin kase lezo. Kounye a, dlo sa di, m ap vini, men m ap vini avèk doulè. Kounye a, lè vini, fanm nan ap pouse pit la, se tèt ki parèt. Amen. Epi y ap di, fanm sa la di, pouse, men tèt pitit la parèt. Pouse, pous, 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 pous. Epi pouse, wee! Pit la soti. Tèt la soti. Amen. Pafwa tèt pitit la konn soti. Epi fanm nan rale yon ti souf epi de epòl sa yo. Ou konprann? M sonje yon lè m te fè yon ti esperyans lopital. E pa vre mis? M sonje yon lè m te fè yon ti esperyans konsa. M sonje yon lè m te fè yon ti esperyans. Li pa t anpil non, men m te fè yon ti esperyans. Ou konprann? Lè pouse a, pafwa, fi a fè yon ti poze, tèt la fin pase. Ou konprann? Epi, e fanm sa la di, pa ale, pa ale twò fò non, douseman. Douseman. Ou konprann pou l pa tounen ankò. Men li fò e difisil pou li tounen ankò. Lè tèt sa fin pase, pou li rive rakou pou l tounen ankò. Sa sa vle di? Li di yon bagay. Hey! Kounye a lè tèt la fin pase, ou wè epòl sa, kounye a li kanpe la. Rès kò a dèyè. Tèt la se li k wè limyè avan. Ou pa pale avèk mwen non. Se tèt la k vin netwaye dlo k te pase a. Se tèt la k vin di pozisyon dlo a. Se tèt la ki vin fè yon lavaj. Anben kounye a sa kò kounye a ou pral wè fanm nan ki reprezante legliz. Anndan legliz premye ki pou la. Li rele apot. Tèt. Aprè apot sa w wè? Non tann mwen. Aprè tèt sa w wè? Anba tèt sa w wè? Je. M la avèk, m la avèk, m la avèk mwen. Premye sa nou wè soti a kòman li rele? Tèt. Mezi sa rele tèt. Tèt. Anba tèt sa w wè? Je. Anba je sa w wè? Nen. Lè w fin kite nen sa w wè? Bouch. Epi kounye a lè w fin kite bouch sa w wè kounye a? Zòrèy. Konbyen nou wè la? Nou wè 5 ti baton. Alelouya. Nou wè 5 ti baton. Kounye a legliz la tou. Legliz la bezwen premye moun ki pou ansenye l san l pa bezwen al chita anba bab nèg k ap bwè kleren.